Sa depann nan lè w ap koute videyo sa. Bonjou. Ankò yon fwa, se zanmi w Jess ki avè w nan kay la. Nou pral prepare yon bon diri ak pwa konyi vè. Epi yon bon pwason woz sou tèt li. Ok. Kisa nou itilize pou nou fè manje sa? Pou manje pral sòti byen dous paske pwa se yon bon pwa natirèl ki sòti nan jaden m. Ebyen, e vre, e pa sa m ap fè. E pa kèk ti bèt ba yo. M pa konn wè gwo bèt la non. Gras a mari m ka di jaden m. Fò ba l kredi a mezanmi. Ok. Kisa nou gen pou nou prepare bagay sa yo? M gen everything season ke m pral itilize pou diri a. M gen abodo ke nou konnen deja. Mwen gen dach. M gen 2 dach. Epi m gen jiwòf pou m pile met nan diri. Met pile. Epi m gen pwav, m mete ti sòs sa yo la in case si m ta bezwen. Apre sa m gen lwil avocado oil pou m mete nan sòs la epi m gen vegetable oil pou diri a. Epi m prepare kokoye mwen blende on bon ji kokoye byen frèch. Sa se pilon m pou m pile ti bon ti epis mwen. Sa se diri blan, epi sa se yon zonyon m prepare. Epi m gentan gen tout afè m prepare, ou wè, pou m mete ladan yo. Sa se seleri, sa se ten a pèsi, epi m gen piman dous vè lan ki rache la. Epi pwason an ki deja netwaye, men pwason an, pwason an deja netwaye, sa se yon mòso bè m gen. Ok, nou pral prepare diri an. Kòman pou n prepare diri sa? M kòmanse avèk lay, jiwòf, pwav, epi m gen pwawo. M ap pile tout ansanm pou m ka fri nan lwil pou diri sa. Pwa met nan pilon an pou nou pile. Epi m vide tout. Diri sa pa gen pa gou. Pandan se tan n ap pile epis lan, nou mete chodyè nou byen cho. Pou l byen cho pou nou ka met lwil lan. Ok, kounye a nou pral ajoute lwil lan nan chodyè a. Mete yon bon ti kou lwil. Lè w ap sèvi, depi w abitye fè manje, w gentan konn ki kantite pou mete. Men nou konnen nan koutim pa nou an, kòman nou sèvi. M espere nou konprann mwen. Lè m fin kite lwil lan byen cho, kisa m fè? M pran zonyon an, m ajoute zonyon an. M ajoute zonyon an, m kite zonyon an pou l fri. Pandan zonyon an ap fri, epi m pral ajoute lay lan avèk jiwòf lan, pwav lan. M ba l yon bon sant. Waw, li bèl wi. Vrèman bèl. Pandan se tan, n ap lave pwa a. Pwa a, nòmalman m toujou bay 2 ou 3 dlo. Sa depan de jan pwa a ye, ok. Se konsa m lave pwa pa m. Nou remake pandan zonyon chanje koulè, zonyon fin byen fri, kounye a m ajoute epis mwen te prepare a. Ok, wè. Waw! Li kòmanse gen bon sant manje Ayiti m nan. E sa m ap chèche lè m ap fè manje. Sa m ap chèche. Manje sa, ou poko mete l nan bouch ou, li kòmanse di w manje l. Epi m pa kite lay lan fri pou l twò sèch. M pa kite lay lan fri brile. M kite l, m lage l nan lwil lan, m pa kite l fri twòp, men ni m lage pwa a kounya. M monte volim cho a yon ti pe. Bon tann pwa nan diri an. Ooh! Sa pa tann. Ooh! Sant lan gentan anvayi kay la pou mwen. Pandan m mete pwa a nan lwil lan, kisa m fè? M ajoute yon ti sèl. Ou konn poukisa? M renmen lè pwa m nan diri li gen gou. M mete tout sa m konnen ki ka fè pwa a gou. Ou wè li? M tou mete tout bagay ladan l. Pwa sa, w ap manje diri an, w ap pran gou, lè pwa a kuit nan diri an, w ap pran bon gou nan pwa a. Ou wè li? M ajoute tout sa m gen bezwen ladan l. Apre sa, m bwase l. Met sèl, met abodo, met mix everything season. Ready? Epi, m bwase l, epi m pral kouvri l. Mwen kouvri l pou 5 a 7 minit, epi apre sa m ap tcheke l pou m ajoute yon ti dlo kokoye epi m kouvri l ankò. Ok? Nou wè, kounye a m dekouvri l apre 5 minit lan. Men li, m gade l, ou wè l gentan chanje koulè. Ou wè kòman l ye? Ou wè li, kounye a m pral ajoute yon ti ji kokoye ladan l. Epi m kouvri l ankò. Ou wè, m ajoute yon ti ji kokoye ladan l pou m kouvri l. Epi pwa, yon ti pwa byen, byen fre l ye, li pa bezwen twòp, twòp bouyi pou l kwit. Ok, kounye a m dekouvri l. M ap gade, waw! Gou sant lan. Nou ta sipoze pran sant lan pou nou wè. Nou pran sant li, pa vre? Nou gentan imajine kòman pwa sa ye la nan men m la. Ou wè li? Waw! Ou wè l? Kounye a sa m ap fè, m ap pran yon ti bè, m ap ajoute ladan l. Pou bè a ka byen antre nan pwa a. M ap mete yon ti bè. Ou wè li? M ajoute yon ti bè epi m pral vide yon ti dlo, yon ti ji kokoye ladan l ankò. Epi m bwase l, m ap ba l yon ti kouvri ankò pou pa lontan. Ou wè li? Ou wè li? Pou pwason an. Epi, m ajoute lwil lan nan chodyè a. Mete lwil lan. Kisa m fè? M ajoute lay. Met lay mwen fri. Epi, mwen pran prego. M ajoute yon ti prego paske m pa fè pwason an blan. M pa kite lay la fri twòp non paske m bezwen gou lay lan rete ladan l. Ou wè kòman? Epi m ap kite sa pou l byen fri la. Ok. Ann kite l fè yon ti fri pou yon ti tan. Ok, mwen tcheke kounya pwa a pou mwen ka mete tout bagay yo ladan. Depi nou fin fè, ou wè pwa a, pwa a pare la. Pwa a pare, sa l bezwen, li bezwen dlo kokoye a, tout rès bagay yo. Ou wè li, m ajoute dlo kokoye a, ji kokoye a la. M ajoute l. Sa se ji kokoye a. Kisa m fè? M mete dlo pou m fin fè dlo a rive, dlo diri a rive. Li bon la. Paske m vle diri a grennen. Epi mwen ajoute piman dous. M ajoute piman ki tou gen jiwòf. Epi m mete seleri, pèsi ak ten. Li fini wi la. Epi m ajoute bè m. Sonje byen m renmen bè nan manje anpil. Mete bon bè m. Wè. Ok. Kounye a m kouvri dlo diri a pou l bouyi, pou l byen bouyi aprè pou m ajoute diri a, ok. M ap ba li yon 5 a 7 minit. Pwason m pran, m delye l ladan l. Ou wè byen? M pran dlo ki tranpe pwason an, li gen bon ti asid li, bon ti bagay li, wè. Men, depi pwason an gentan byen netwaye, li tou bon. Ou wè li? Ou wè kòman l sanble kounye a? Epi m pral ajoute pwason an. M ap fè yon ti kite l pou yon 2 minit epi m ajoute pwason an. Wou, m ap retcheke dlo diri a kounye a. Nou wè dlo diri a k ap bouyi a? Nou wè l byen? Bon sa! Oh my God! Diri sipoze pran bèl twa dlo pou diri a sòti, tout dlo blanch lan sòti nan diri a. E konsa m lave diri. N ap met diri a la, dlo a byen bouyi, kokoye a byen kuit ladan l, epi m ap ajoute diri a. Ou wè li? Epi, kòman m aplike sa? Pou m konnen si l bon. Paske m renmen diri grennen, men kòman m fè? M gade m wè si diri a monte tèt. E konsa m konn diri a p ap pat. Ou wè li? Men kòman. Men kòman. Kounye a m bwase diri a. Ou wè li? M bwase l byen bwase. Men kòman. Epi m ap kite l bouyi, m p ap kouvri l non kounye a. Paske si m kouvri l, kouvèti a pral swe, li pral lage pil dlo ladan l. M ap kite l bouyi san kouvri. Ou wè li? Pandan diri a ap konsonmen sou bò goch mwen, kounye a nou gade nou wè m ap travay sou bò dwat mwen avèk pwason an. Epi mwen ajoute pwason an. Ou wè li, lè w mete l, ou mete l ladan l, ou vire l. Waw! Ou mete li, ou vire l, epi ou fè l pran koulè a. Ou wè li? Kisa m fè? M ajoute ti piman dous mwen. M ajoute yo kounya, ou wè. Epi, m mete ten a pèsi, piman, epi m mete tout ti afè m ki se seleri, epi m kouvri l pou 5 a 7 minit. Ou konn pwason pa pran tan pou l kwit. Depi l byen kouvri, chalè a bat li, li kwit tout. Men diri a, ou wè jan tann pwa yo byen chita sou tèt diri a, jan pwa a byen bèl nan diri a. Kounye a sa m pral fè, m pral toufe l pou l byen kwit. Epi w desann dife a sou lo, pa bliye sa non, desann dife a sou lo pou toufe l. Ok, kounye a n ap tcheke l. Ok, pwason an tou pare wi la. Ou wè pwason an? Epi m ajoute ti rès dlo asid mwen an ki te prepare pwason an. Ou wè li? Epi m mete yon ti dlo, m pa bezwen anpil dlo non. Men pwason pou diri. Dlo a bon la. M pral ajoute bè. Epi mwen mete yon ti epis. Mete yon ti avodo. Pa mete anpil. Epi mwen mete pa anpil paske epis pwason an te gentan tou bon, li te byen prepare. Epi kounye a m ap kite l pou l bouyi, pou l byen konsonme. Men pwason an, men kòman l ye, nou wè bèl bagay. Ou wè kòman pwason an ye la? Pwason an bon la. M pa gen anyen pou m fè ladan l ankò. Mete ti pwav, mete pwav lan. Epi sa m fè, m tou retire epis yo. M pa bezwen sa yo ankò. M fin jwenn sa m t ap chèche ladan yo a, m fini avè yo. M jis kite ti piman an ladan l. Epi m met zonyon. Se wololoy! Zonyon sa fè m mete l konsa, mari m se zonyon kri ke l renmen. Mwen menm m mete l nan fason sa, ou ka mete l nan fason pa w, se konsa nou renmen l, se konsa mari m renmen l. M ale nan fason mari m renmen l, ok? Waw, men diri a! Men kòman diri a ye, fò m etire bagay yo sou li. Men diri a. M fè pwa a mele ansanm a diri a. Mwen. Wè kòman diri a bèl. Ooh. Bouch mwen fè dlo. Waw. Ooh. Waw, men rezilta final la. Yon bon pwason. Epi on bon diri kole ak pwa koni. Bagay nou pa wè lontan non, li sa sòti nan jaden mari m fè pou mwen. Waw! Epi on bon ji sitwon. Ou ka imajine kòman sa pral desann. Waw! M ap pwofite di mèsi avèk tout moun ki follow m deja, ki sipòte m, e ou menm ki pral sipòte m, mwen di nou yon gran mèsi. E pa bliye subscribe, like, kòmante, m vrèman apresye sa. Thumbs up!